t ap kòmante, ki t ap di m bon, li wè atis sa manke rilaks. Bon, manke rilaks la, se sa ki genyen. E an nou di sa atis ou ye, e si ou pa genyen yon abitid pou patisipe nan show, but w ap nan cho lè w vini pou premye fwa. Ebyen, se sa ki rive Black G, ki defann li kanmenm, men se pa sa nou te swete, se pa sa mwen menm. M panse atis la t ap plis ouvè avèk nou, men malerezman atis sa manke ouvè avèk nou, manke ouvè avèk piblik la. Se la li, nou wè li nesesè ke emisyon sa, ke show sa, fòk nou pase ladann pou nou vin pale avèk moun yo. Se la tou nou pral wè ki lakin nou genyen, ki, an nou di, ki andikap nou genyen. Paske, an nou di, la m ka genyen 15, 20, 30 moun k ap gade, men lè w rive nan yon kote ki pral genyen dè santèn moun k ap gade, epi pou pa vrèman alèz, la li pral yon pwoblèm pou ou, e lè sa w pral di kèt, animatè a genlè ap kwense m, oubyen prezantatè ap kofre m. Non, li toujou enpòtan pou nou toujou patisipe nan sa k ap fèt nan vil la, se pa sèlman ale nan, an nou di bay woy woy oubyen sa nou rele chawa pete yo. Paske wi fòk chawa pete, anpil fwa fòk chawa pete, men gen de fwa tou fòk nou patisipe nan lòt bagay ki ka fè nou konnen kòman, swa kòman pou nou pale nan piblik, swa kòman pou nou konpòte nou. But sa yo enpòtan, men èske yo òganize nan vil la? I don't know oubyen I don't know. E travay sa li rete avèk jèn yo, paske pandan n ap pale a, se pa sèlman nan sektè kiltirèl la sèlman pou nou avanse, fòk nou avanse nan lòt sektè yo tou, nan savwa viv yo, nan bagay klèb byennèt yo, paske sa ap ede moun yo. Èske pa gen moun nan vil la ki ka fè yo? Èske m ka di non? Èske m ka di wi? M pa konnen. Men se si gen moun nan vil la. Si gen moun nan vil la, kanmenm gon moun k ap ka fè sa yo. Fè prepare ti seminè pou moun. M pa konnen. Lokal yo la, menm jan m toujou di l, m pa kwè sa ap koute nou gwo lajan pou nou jwenn avèk moun ki responsab lokal yo, pou nou fè ti seminè. E kòman pou moun pale an piblik, kòman. Nou pa pral kase kou moun yo tou non, nou pa pral mande moun yo milyon 20 pou yo patisipe nan bagay yo tou non. Men, fè ti bagay sa yo. M panse ou menm, l ap itil ou, menm si se ou menm ki òganize l, an nou di ou pral depanse enèji ou, ou pral depanse ti lajan, men w ap antre kòb la, m panse si ou fè pwomosyon pou aktivite w ap antreprann nan, w ap jwenn moun ki patisipe ladan l. Mwen menm, m di nou sa, anpil fwa m toujou bezwen al nan yon seri de bagay, m toujou bezwen patisipe nan yon seri de bagay, men èske yo òganize yo nan vil la? Souvan non, yo pa òganize yo. Men si yo òganize yo, n ap jwenn moun ki vini, n ap jwenn moun ki patisipe avèk nou. Paske moun yo, m pa pral di yo bouke avèk chawa pete ni pike poumba non, men si nou ofri yo lòt bagay, y ap prale nan tout bagay yo wi, men pandan y ap fè chawa pete, y ap gen, y ap aprann, y ap konnen yon seri de bagay, y ap konnen kijan pou yo konpòte yo swa an piblik, e kòman pou yo, paske yon brèf ti seminè te mèt nan yon jounen, epi moun nan gentan konprann yon seri de bagay. E èske gen jounalis nan vil la, èske gen moun, wi genyen moun yo, men an nou gade pou nou wè kòman nou ka kontribye nan devlope moun yo, kòman nou ka kontribye nan bay moun yo fòmasyon pou yo avanse avèk vi yo, avèk karyè yo, paske yon atis, an nou di, yon nèg ki ta, k ap swiv, li ka gade, yon nèg ki vrèman, oubyen yon moun ki vrèman kale, ki vrèman konnen kisa prezante yon show live ye, li ka annik gade la, li ka di, 1, 2, 3, yon kote la, men kijan pou sound ta sipoze fè l, men kijan pou sound ta sipoze chita, men kijan pou sound ta sipoze ye. E kounye a, ou genyen sa kòm kritik ou pote, men èske ou ouvè yon kad tankou ou di bon, e kòm m wè misye gen ti pwoblèm sa, ban m jwenn a misye, kòman mwen menm avèk misye ka gade pou nou wè kòman nou fè yon seminè, pandan li menm l ap aprann tou, epi l ap pwomote seminè a nan emisyon nan, nan show live li a, mwen menm m ap gen lòt moun ki vini, e konsa, n ap gon ti bagay ki rantre. Bon, 3 zèdtan, 4 èdtan, 5 èdtan m te fè chita pandan tout semèn nan pa t ap regle anyen an. Premyeman, m vin gen de twa moun ki rekonèt mwen anplis. Paske lè w genyen tout jèn yo k ap vin patisipe avèk ou nan yon seminè, se si w ap genyen yon bon nonb ki rete an kontak avè w, ki rete zanmi w, oubyen ki rete, ke w ka ekri lè w vle, oubyen ki ka ekri w, ki ka mande w ide. Sa vle di w vin gen staff ou oubyen kontak ou vin elaji. Ok? Lè sa a w ap avanse pi byen. E se menm jan an pou maketing, gon moun ki andwa ap gade la di kèt, e ban m avanse avèk moun k ap fè pwomosyon, e k ap pwomouvwa kilti oubyen k ap pwomouvwa lòt bagay nan vil la, e ban m avanse avèk yo pou m wè kisa sa ap bay. E men lè moun nan fè yon seminè, ou mèt vin avè l, e li fè yon seminè, li fè yon rankont, yon chita pale avèk tout moun k ap evolye nan vil la. E ou menm tou, ou vin, an nou di, konesans ou vin plis, paske tout tan w ap pataje, w ap jwenn ou menm. Men si w pa pataje, w p ap jwenn moun yo ankò ki ap evolye nan vil la. An nou gade kòman, si w konn yon bagay, an nou di ou bon nan filme, nan pran imaj, ou bon nan fè entèvyou, an nou kreye de ti bagay, menm si m konnen ou ka toujou ka kreye l, men ou pa gen estrateji kòman pou fè l. M ka annik fè de twa kontak la, m di entèl, m ka pran, m ka site non, m ka annik rele Joby Placide, m di Joby, m bezwen fè yon seminè nan tèl domèn, nan tèl domèn, e m gen tèl moun ki anvi prezante tèl seminè. L ap mete m, l ap di m oke, men kisa pou m fè, men kote pou m ale, men kote pou m manyen, men kòman pou m avanse. Epi ou menm ou avanse, mwen menm m avanse. But, pa mouri avèk konesans yo, an nou pataje yo, ok, pa mouri avèk yo, epi tou, ou pa janm konnen. Ou andwa fè seminè a la, ou pa konn ki moun ki fin ladann, gen moun ki vin gade, li pa vin gade pou li vin nan seminè. Ou andwa te fè seminè a, epi kiyès ki vin ladann, se pitit entèl, kouzen entèl, epi se tande w tande l di, a, papa m oubyen kouzen m pral poze kandida pou tèl bagay wi, a, misye ka ede nou. Epi w fè yon kontra, w fè yon lajan. Lè m di w fè yon lajan, e pa paske se yon lajan sal, se yon lajan w pa redi pou li non, men se akoz de fòmasyon w te bay la. Mwen menm toujou di moun sa. M pral pran yon ti egzanp pou nou, paske nou prèske fini. Ou wè, lavi pa fè kado. Tout ou tande yo di w entèl nan djab, oubyen entèl al nan djab, entèl gon sèl bagay li fè. Ok, tann mwen, banm yon segonn m ap tounen, m ap tounen, banm aranje yon bagay la. E m te nan pati djab avèk nou, gen anpil moun ki pral pè. Ok, an nou di, lè w tande y ap di w, monchè, entèl nan djab oubyen dam sa oubyen fi sa oubyen patnè sa e nan djab li te ye ki fè l gen lajan konsa, ki fè l gen kòb konsa. Ban m di w byen. Ou wè nan Bib la yo di w aide-toi, le ciel t'aidera, se menm jan. W al nan djab la oubyen w al nan yon angajman. Angajman pa annik rete konsa epi li di w, ou konn sa w ap fè la? Kon w rive lakay ou demen, ouvri bifèt la oubyen ouvri bwat sa a, w ap wè l plen lajan, epi lajan ap monte, lajan ap monte. Non, y ap voye w fè yon bagay. Y ap di w, ale, ou wè si se chabon w ap vann, al vann chabon. W ap wè se ou sèlman k ap vann. Se konsa l ye, se menm jan. Pa panse ou gen konesans lan oubyen ou gen yon ide nan yon bagay epi w rete konsa w di a, E monchè, depi m fin gen konesans lan sa pa pwoblèm. E nenpòt lè a m ap ka manje, nenpòt lè a m ap ka avanse. Li pa konsa. Fòk ou mete tèt ou deyò, fòk ou avanse a yon bagay, epi kliyan ap vin jwenn ou, kontak ap vin jwenn ou. Se jis pou m ka demontre nou, e fòk nou kreye, se nan sa m te avèk nou. E anpil fwa, an nou di nou genyen 365 jou, dèfwa 366 jou, n ap boloze. E, wi, gen dèfwa, wè, lè w kouche lakay ou, santi w pa ta leve, li gou, ou santi w alèz. Men, Vomye, ou wè, vomye ou toujou ap kreye ou, menm si ou echwe. Paske li pa pral trè fasil pou annik ou leve la epi ou di bon m pran sa la epi li pral fè lajan. Non, li pap janm konsa. Bon, eseye, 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 sitou moun ki gen talan yo. Bon, pa kite talan, pa kite talan ale. Paske toutfwa ou pa kreye, ou pa prezante moun yo talan, talan ap prale. Ou mèt te chantè, ou mèt te gen bèl vokal. Il suffit ke ou fè 3 semèn ou pa chante, ou pa entèprete yon mizik, ou pa fè yon kòvè. M pa ba w manti. Ou santi gen bagay w ap manke rapid vit. But an nou eseye gade pou nou wè, e ou menm ki atis, e smartphone pou piyay nan lari a, m panse chak atis, chak moun ki gen talan, menm si l pa gon smartphone, men l ap gon moun ki gon smartphone, e pandan l ap fè yon ti demonstrasyon ki ka anrejistre l, epi ki mete l sou platfòm yo. E anpil fwa, ou pa janm konnen kote sa w poste a ap rive. Ou konn fè yon ti videyo, bon, ou konn fè yon bagay la epi w wè li trè medyòk, ou pa renmen l, epi w di kèt, e pa konsa m te vle l ye non. Epi moun ki pral pwopoze w gwo lajan, moun ki pral pran w pou l envesti la nan ou a, se li menm li renmen, se li menm li di kèt, waw, misye bon wi. Konprann? Olye nou chita, nou fè 365 jou a epi nou pa eseye anyen, nou wè bagay yo vin on ti jan difisil epi yo vin fasil. Paske on moun ki gen talan ki konn fè desen, kisa sa mande? Sa mande, m pa konnen. Si w konn fè desen, konbyen tan sa ka pran pou fè on desen? Bon, an nou di sa mande 5 minit pou fè yo filme w, ou pran papye a oubyen sou sa w ap fè desen an, ou prezante moun yo, epi w kòmanse, epi ou fè yon bagay rale rapid, an time lapse, yon ti moman tout bagay yo ap fèt woup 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 woup, nan 2 a 3 minit, maksimòm 5 minit, epi w prezante moun yo kisa w ap fè a. Menm jan avèk yon moun ki nan fè desen, e ki nan mizik tou, oubyen ki konn danse. Sa pa mande anpil bagay pou fè yon ti videyo epi pou poste l sou TikTok, Instagram, e Facebook, Twitter, YouTube. Li pa mande tan. Konprann? Li pa mande twòp tan pase sa. A vle di, olye nou genyen nou fè entènèt la epi nou rete la n ap kòmante de bagay oubyen n ap akse nou sou pwoblèm swa Jovenel oubyen senatè entèl, depite entèl, majistra entèl, eseye fè afè pa nou. Wi n ap bezwen moun sa yo, men e pa kounye a nou bezwen yo la a. Pandan w gen plan entènèt la w pa bezwen moun yo. Mete tèt ou deyò. Mete tèt ou deyò. Bon, m pral ba nou yon ti anekdòt tou piti anvan m fini. Mwen menm mwen genyen yon DJ, m an dwa pa site non l, petèt si l ap gade l ka wè kiyès. E m ap evolye lapisin a Chatlen, e kòman bagay yo ap fèt, kòman n ap bouje. Epi misye kontakte m, li di m, monchè, m ta anvi nan pisin nan, jere animasyon an, kòman nou ka fè sa? Bon, mwen menm ki konnen kote m kòmanse, kijan m te kòmanse, kòman bagay yo ye. Epi m di misye, men kisa, men kisa, men kòman, men kote w ka pase. But, kisa w regle? Misye di, bon, mwen m p ap fè twòp bagay. M di, enben, si w p ap regle anyen, vomye w la a, epi kit ou t ap touche 5 goud, men ou gen 90 moun k ap wè w pa semèn pou pi piti, ou gen 150 moun k ap wè w pa semèn pou pi piti. An nou gade kisa k ka fèt. Olye ou te chita lakay ou, ou pa t ap fè anyen, pa gen moun ki t ap wè w, ann avanse. Epi misye di m dakò, pa gen pwoblèm, n ap avanse. Epi nou kòmanse frape, nou kòmanse frape, epi misye kite sa. Pandan l kite sa, li pa anonse m sa, se nan bouch moun m tande, men ki rezon ki fè l kite, se paske efektif kòb li te bezwen an, li pa jwenn li, li prefere chita. Ok? Misye chita, l pa regle anyen. Daprè nou menm, misye gen oubyen l pèdi? Misye pèdi. Paske, ou wè lè w vini, mwen menm, m pa DJ tankou a tan plen, Tankou chak jou m DJ La Piscine à Châtelet. Men m konn rive lòt bò a epi gen moun ki ap abòde m k ap di m monchè e ou se ou k DJ a, monchè m kontan bagay sa yo. Si m ap fè tèl pwogram oubyen m ap fè yon fèt. Paske fòk ou soti, fòk ou yon kote pou moun wè w, pou moun tande w. Men si w rete lakay ou, ebyen lè misye vin gade li wè efektivman se li k pèdi. But li fè retrè. Li oblije gade kòman nou ka renegosye bagay yo ankò. M pa pral di tankou lè w vini w ap jwe epi nèg la li renmen fason w ap jwe oubyen fi a renmen fason w ap jwe a epi l achte yon boutèy ba ou se sa ki pou fè w kontan non. Men kanbyen menm se yon eksplwa kanmenm èske si w te lakay ou ou t ap jwenn yon bèl dam ou t ap jwenn yon mesye ki di a bay DJ a sa l vle pou mwen. Non! Se vre jodi a ou ka ap pase pri ou te vle a se pa l ou jwenn men pi devan se ou k pral enpoze pri, pi devan se ou menm ki pral jere yon seri de bagay. But an nou sispann fè erè sa pou nou di a monchè olye m pran 5 dola sa nan men nèg la m pito ret lakay mwen monchè. Oh, m ap vin pèdi tan pou 5 dola. Non. Pa wè l konsa. Gen anpil bagay ou ka benefisye apati de 5 dola ki pa menm ka fè anyen pou ou, ki pa menm ka peye taksi pandan 15 jou pou ou a. Konprann? Si w panse chita lakay la pi bon, oubyen rete ap frape, ou wè m te di sa deja, e m pran egzanp sa sou nèg Solo e Manly avèk Prince Voltaire. Mesye yo chita, se sòti, Zo Ex se konsa tou. Sòti mizik chak semèn, chak jou yo gwo mizik sòti. Men jamè òganize on spektak. Men mizik la li menm li sòti se vre, men se pou la galri, bon ou pa fè kòb ladan l. Konprann ou pa fè kòb ladan l. An nou eseye chanje bagay yo, an nou eseye gade avèk ti mwayen nou gen ki piti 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 zwit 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 la, kijan nou ka avanse, kòman nou ka jwenn de opòtinite ki ouvri pou nou. Konprann? Yo k ap gade nou la, mwen menm m gade yon pakèt, m toujou renmen gade, m toujou renmen aprann. Gon se, gon patnè m wè ki vin gen anpil mwayen pou l ap fonksyone, kisa l te ye? SDF. Sa yo rele moun ki pa gen kote pou yo rete a. Enben kòman misye fè jwenn fason pou l evolye? Se yon mikwo twotwa k ap fèt, epi jounalis la poze misye kesyon, bagay sa, epi kòman n fè la, epi misye reponn. Epi misye ap pale, ap pale, epi yo di, kèt, tande yon vokal! Epi yo di misye pou l repete non radyo a, pou l repete non televizyon an. Epi misye repete bagay la. Mezanmi, si w wè kòman misye repete bagay la, vokal misye se pou sa menm. Ebyen rapid vit misye jwenn kontra menn. Men si misye, lè yo ta pral vin fè entèvyou avè l, li te di a, li pa gen kote pou l rete, li poko ka manje la, moun pa vin anmède l. Bon nou pa janm konnen. Antouka, e mèsi tout moun. E m panse demen n ap genyen yon envite nan emisyon an, menm jan a jodi a. E n ap di tout moun mèsi dèske yo te avèk nou. E pa bliye ankò, se fokis, fokis, fokis. Ou mèt w ap fè yon bagay, pa gen 2 moun k ap gade l. Pokipe w. Gen plis pase 50 000 moun ki pral gade l nan 1 an, nan 2 zan, ou pa janm konnen. Mwen menm m konn fin fè yon bagay ki gen yon pakèt tan ap ki egziste. Epi se lè sa moun nan di m monchè, monchè m te tande yon travay ou, ou te fè. Monchè se te vrèman yon bagay man. Se sa, depi lè m fin wè bagay sa, m di ok, nenpòt lè m ap fè yon bagay, se ou menm m ap tcheke. Se konsa l ye. Antouka, mèsi ankò tout moun, randevou a demen. E m te kontan avèk nou. E se si demen n ap la. Bon, m panse emisyon ap pi move demen paske nou pral pale de, nou pral pale de teknoloji, nou pral pale de entènèt. M panse ou ta sipoze branche demen paske l ap bèl anpil. Mèsi tout moun.